ap chache. La belle cuisine, se sa yo mande. Hello everybody, welcome to another La Belle Cuisine. Mwen di nou mèsi dèske nou toujou pataje videyo, nou toujou la avèk mwen. Nou pa janm lage, nou te pase yon trè bèl 2016 e 2017 la rantre se pi bèl bagay ki pral genyen. So pou jodi a m pote pou nou, pou tout moun k ap mande m pou bouyon pye bèf, Men bouyon pye bèf. Mwen pral fè l nan jan pa m, jan ke mwen konnen l, jan ke yo te aprann mwen. Ok? So, premyèman, sa n ap bezwen pou pye bèf la, se pye bèf, which is beef feet an anglè. Ok? Which is this. Ok? Li pran anpil tan pou li kuit. Mwen menm, lè mwen bouyi li, mwen bouyi l sèlman avèk dlo, avèk yon kiyè epis blende ke mwen fè, epi mwen mete l bouyi, l ap pran apeprè 4 a 5 è de tan pou li byen kuit, byen lage. Ok? N ap ajoute ladan li yon ti vyann bèf pou l melanje ansanm avèk li. You can buy cubes or whatever you wanna buy. N ap bezwen epina, n ap bezwen kreson, kawòt, bannann, yanm jòn nan, ok, menm si li konsa, lè ou fin kale yanm nan, ou kapab pran moso sitwon ou pase sou li pou l pa vin nwa, ok. N ap bezwen malanga, pòmdetè, patat, gen moun ki renmen ak patat, mwen menm m renmen avèk patat, ok. Ou bouyi patat ou apa, epi apre wa ajoute l pou l pa kraze nan bouyon an. W ap bezwen yanm, yon sitwon, avèk de engredyan pou nou mete ladan li. N ap bezwen piman bouk, which is Scotch bonnet pepper, pèsi, piman dous, safran avèk yon kib magi. Epi nou konnen nou pa ka fè bouyon san nou pa fè bòy. So, m pral kale tout engredyan sa yo, apre sa m ap montre nou kòman nou pral prepare bouyon pye bèf. Aprè yon long jounen, La belle cuisine, fè ban mwen plezi. La belle cuisine, Bezwen yon bon fritay. La belle cuisine, Avèk yon bon legim. Ok, mwen fin kale prèske tout engredyan yo. Bon, jan m te di nou an, sa se yanm nan. Nou wè kòman li gentan vin mawon. So, m pral montre nou. N ap jis retire po yo. Sa k mawon, ou ka grate l tou, but ou ka fè kòmsa. Se jan pou l se. Epi mete gan nan men nou lè n ap pa grate w annapre. Yanm gen tandans pou li grate w lè w pa mete gan nan men w. Pran yon bò sitwon epi pase l sou li, fwote l byen fwote pou li ka toujou rete bèl. Ok. Ok, kounye a mwen fin lave tout vegetable yo, so kounye a m pral ajoute yo. La belle cuisine, La belle cuisine, se sa yo mande. La belle cuisine, Ok, la se pye bèf la, jan nou wè a, li byen kuit, ok. L ap dekole nan zo a, li byen kuit. Sa se dlo a. Nou pa jete dlo a paske se li menm ki pral bay bouyon an gou pye bèf la. Ok, so n ap ajoute dlo a nan bouyon an. So kounye a nou gen tout afè nou la, ok, tout vegetable nou la, yo pral bouyi pou yo kapab kuit. Apre sa pou nou ajoute des engredyan tankou piman, sèl pou nou bay bouyon an gou. Mentnan nou pral ajoute epina. Ok. Nou mete tout engredyan yo. Nou mete dlo pye bèf la, tout vegetable yo avèk tout engredyan ki pou bay bouyon an gou. Apre sa, nou pral mete vyann nan. Poko mete vyann nan kounye a paske li deja bouyi, li gentan byen byen kuit pou l pa fin twò kraze. Sèl si ou menm ou renmen l kraze nèt nan bouyon an. But poko mete li, apre yon 15 20 minit lè viv yo fin byen kuit, apre sa nou pral ajoute vyann yo. La belle cuisine, La belle cuisine, se sa yo mande. sa y ap chache. La belle cuisine, se sa yo mande. Se sa yo mande. Se sa yo bezwen. Se sa y ap chache. Se sa yo mande. La belle cuisine, la belle cuisine, se sa yo mande. Bon, bouyon an prè, la table est servie. Bouyon pye bèf la prè. Mwen te bouyi yon ti patat separeman, gen moun ki renmen ladann, mwen m renmen separe, so bouyon prè. Nou gen yon guest avè nou, yon guest espesyal nan kominote Philadelphia a, k ap fè yon gwo travay pou kominote ayisyèn nan espesyalman. So mwen menm m ap kite l entwodui tèt li epi li ap di w kiyès ke li ye e kisa ke li fè. Hey, non mwen se Rigaud Berthier. E m se yon police officer. M ap gade show sa lontan, ebyen jodi a m deside pou m vin sipòte epi m bwè bouyon an. Paske bon bagay. Bon appétit. Bon, pou m byen di nou, depi talè a polis la ap fè visye dèyè off camera, so nou pa ka wè sa. Ah, ou mèt kwè m si w vle, yon pi bon bouyon ke m bwè lan vi mwen depi lè m vini Ozetazini. La table est servie. You can eat. You want me to serve you? Oh, mèsi. Ooh, I get to serve. Bon bagay. Li gen ase piman pou ou? Pafè, pa manke anyen. Ah. Wè ki ap fè m wont. Li pa ka pale. Ah, eskize mwen. Manje a tèlman bon, m pa ka pale. Bon, m ap di nou mèsi pou tout moun ki toujou sipòte La Belle Cuisine, sa k ap fèt Philly, ki toujou like paj la, ki share videyo a. Mwen di nou yon gran mèsi. E m ap di guest mwen espesyalman, Police Officer Rico, yon gran mèsi dèske li te asepte envitasyon an pou li te pase nan La Belle Cuisine. So until next time, thank you and God bless. La belle cuisine, la belle cuisine, se sa yo mande. La belle cuisine, se sa yo bezwen. La belle cuisine, se sa y ap chache. La belle cuisine, se sa yo mande.